Hello, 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 bonjou, bonjou tout fan John B Tube yo. Jan m te di nou an, depi gen aktyalite, gen zen nan Haitian Mayna, whatever. Sa k ap pase a, m ap pote l pou nou. Men jodi a la, m pote yon videyo pou nou kote te gon festival ki t ap fèt Santo Domingo. E pandan Kadilak te nan backstage epi Wisterline vin parèt, Kadilak fè gwo joure avèk Wisterline epi fè yo mete Wisterline deyò. Kadilak fè deklarasyon toutan yo pa mete Wisterline deyò, li p ap jwe nan festival la. M ap raple w Wisterline se yon jèn animatris k ap fè yon travay serye nan Repiblik Dominikèn. M pral kite w viv videyo a kijan sa te pase. Ok guys, enjoy! Alo? Gade, kòman sa yo fè nou atis? Pou atis rete pou lage kòmè. Ou pa konn pran mikwo, ou chante. Sa vle di, li fèt pou atis, li pa fèt pou nou. Li pwovoke mezanmi, mwen di w, mwen pa jwe avè l. Mwen pa vle wè Sterline nan sal la, bezwen fè tout lespri, paske l ap pètibe. Ke l kite li menm nan lakay mwen menm.